Hello, hello, hello guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere nou tout nou anfòm, m espere tout bagay anfòm pou nou. Deja, non pa m se Gregory Cassagnol kòm nou konnen l deja. Pa bliye jodi a mwen vin pote yon gwo tutoriel pou nou. Mwen pral montre nou kijan, kòman nou kapab wè, nou kapab detekte lè yon moun reklame yon videyo nan men nou. Menm kesyon dwa dotè la. Tankou pa egzanp, nou ka lage yon videyo, men videyo an se sou YouTube ke nou pran l. Ou konprann mwen? Pou nou menm, nou pa panse ke moun nan kapab reklame videyo an nan men nou. Ou konprann? Nou just parèt epi nou lage videyo an san nou pa rann kont ke genyen yon danje. Èske nou konprann sa m ap di w la nan videyo an? Epi denkou, m pral montre nou tou, lè yo reklame yon videyo nan men nou pou dwa dotè, nou ka al wè, nou ka al wè egzakteman kisa yo reklame nan videyo a. Pa egzanp, videyo an yo ka reklame sèl son an, sèl vwa moun nan, yo pa reklame imaj lan, yo ka reklame tout videyo an tou, yo ka reklame yon kantite nan videyo, yo ka reklame yon bò, yo ka pa reklame yon bò. Enben, rete sou lin nan, rete la. Aprè poz lan, m pral montre w kijan w kapab wè lè yo reklame yon videyo nan men w sou YouTube. Rete la. Mwen retounen ankò aprè poz lan pou w kapab wè reklamasyon videyo sou YouTube. Se yon bagay ki trè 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 senp. W ap just ale sou Chrome. Men li, n ap swiv sa ansanm avèk mwen. N ap swiv curseur machin mwen an. Eskize m. Ok. N ap ale sou Chrome epi n ap fè klik sou li. Donk, rete la, pa deplase, paske m wè tanperati la yon ti jan bad. So, rete la epi fi m ap ban m yon ti pwoblèm la. Nenpòt lè li monte an epi n ap kapab wè kòman ke nou kapab fè sa. Pandan l ap mache an, silvouplè, m ap di nou, si nou renmen ide an, pa neglije mete yon like nan videyo an, epi tou pa neglije tou pataje videyo sa. Pa neglije ede m pou plis moun kapab wè l, pou m kapab fè lè ke YouTube mande a, silvouplè. Pa neglije ede m pataje. Vwala, nou rive nan YouTube. Tankou pa egzanp, ou konnen gen de se bann moun, swa ki fenk ap parèt, li se yon nouvo YouTuber, epi li just chwazi pran yon videyo Van Damme, yon videyo Chasse à l'homme, yon videyo Jet Li, yon videyo Bruce Lee, yon videyo Michael Jackson, yon videyo politik kèlkonk, yon videyo klas, yon videyo New Look, yon videyo, ban m di Jameson, James Alcindor, paske tou dènyèman m te mete yon videyo James Alcindor, epi yo te reklame l nan men m. Èske w konprann? Tout sa yo se dwa dotè ke li ye. But rete la, m pral montre w. Kounye a lè w rive nan, lè w rive sou Chrome nan egzakteman, men sa w pral fè. Ou gen de bagay ou ka fè. Tankou mwen menm, ou kapab wè pa m nan la. Sa vle di YouTube mwen an tou deja sou Chrome mwen an, right? Kounye a, ou menm, ou kapab chanje onglè pa w lan, w ap mete l sou nouvèl onglè, si se sou telefòn w ap fè l. Epi lè w rive w prale nan ba de rechèch lan. Epi lè w fin rive nan ba de rechèch lan, w ap fè www.youtube.com. That's right. Annapre, w ap fè rechèch lan. Annapre, lè w fin fè rechèch lan, li pral mete w egzakteman sou chanèl ou a. Donk, m pral fè rechèch pa m nan, ou pral wè kòman l pral ye. Rete la m di w, rete la m di w, m pral montre w tout bagay. M toujou prè, m toujou la pou m travay pou nou depi nou di m travay yon videyo, lage yon videyo sou, depi m wè l anba kòmantè a, m ap toujou la pou m pote l pou nou. Nou menm tou pa neglije ede m a pataje videyo m yo. Tanpri silvouplè, videyo m yo, videyo m yo. Yeah guys, pou kounye a nou rive egzakteman, pou kounye a ou egzakteman sou chanèl YouTube mwen an. Ok, kounye a lè w rive sou chanèl lan, epi w ap klike, lè w rive sou chanèl lan egzakteman la, w ap klike la, ini nan dezyèm ti foto a. klike sou dezyèm ti foto a. Epi lè w fin klike sou dezyèm ti foto a guys, kite l mache, jan m di nou an, rete la, pa deplase, nèt lan lan se vre, men nou menm nou dwe rete la, fè ti lè a ansanm avè m, epi rete la pitit, yeah. Kounye a w prale nan YouTube Studio. Èske nou wè? Swiv cursor a. Ou wè cursor machin mwen an? Ok. Ou ale sou YouTube Studio. Klèp. Ou klike. Ok. Kite l mache, rete la, nèt lan vrèman lan, nèt lan vrèman lan, but nou konnen tanperati lan yon ti jan vrèman biza. Rete la m di nou, pa deplase. Avan tou, ban m poze yon ti kesyon. Èske w mete yon like anba videyo a? Èske w abòne avèk chanèl la deja? Ou fè sa? Si w fè sa, mèsi anpil. Mèsi anpil si w fè sa. Si w poko fè sa tou, kouri, kouri al abòne ansanm avèk chanèl lan. Ou p ap regrèt sa ditou. Paske sou chanèl sa, n ap montre w tout bagay. Kouri al fè sa tande. Kouri al fè sa epi ede m pataje l. Epi tou, si ou menm, ou ta ka vle ede m, paske chanèl la poko fin twò konplè, m p ap pale sa twò fò. Mwen poko monetize. Se sa ki vle di konplè a, ou gwo timoun. Tande m, si w vle ede m woule playlist, w ap just ale sou chanèl lan, ou prale nan pati ki make playlist. Lè w rive nan playlist lan, epi w ap antre nan videyo yo. Imedyatman ou fin klike nan videyo playlist lan, epi w ap tou woule tout videyo m yo pou mwen. Lè konsa, Bondye p ap manke beni w. Èske w konprann sa m ap di w la? Lè konsa tou, w ap ankouraje m plis pou m kapab travay, paske mwen poko fè 4000 è YouTube mande a. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk, an atandan, rete la timoun, paske l ap load, l ap download, timoun. Pral gen lapli. Lapli genlè pral tonbe, timoun. Timoun, lapli pral tonbe. Lapli pral tonbe, lapli pral tonbe, lapli pral tonbe. Ok. Timoun, m pa konprann anyen. Jodi an, pandan m chwazi fè ti videyo an pou nou an, se lè sa nèt la pi pa bon. Bon, si lapli a foup li tonbe la, m pa anndan lakay mwen non, timoun. Ou pa wè, anba yon pye bwa m ye. Ok, timoun mwen yo, nèt lan bon. Konnya, konnya li bon, konnya la li bon. Ok. Lè w rive la, ou fin rantre nan YouTube Studio a. Ok? Ou fin rantre nan YouTube Studio, sa se yon danje li ye. Depi yo reklame yon videyo nan men w, videyo sa p ap ka monetize. Ou pa gen dwa vòlò videyo moun yo. Tankou w ap wè m te vòlè yon videyo tou. E nan videyo m vòlè a, m pral moutre w sa YouTube fè m. Ou prale nan videyo. Èske w wè videyo a, men ni. Videyo, the video is here. La, videyo, men ni. Videyo la. Kite l mache timoun, nou menm rete ansanm avèk mwen la. Fò deplase, fò deplase. Pa deplase, rete avè m la epi m pral moutre nou egzakteman sa m vle moutre nou an. Ok, m pral moutre nou egzakteman sa m vle moutre nou an. Timoun, lè m chwazi fè videyo an pou nou, se lè sa nèt la plis lan. Yo wè tout sa m ap fè nan videyo an pandan m ap fè montaj lan, m p ap retire youn, m ap lage l pou nou konsa. Se pa moun pa m nou ye? Kot sa nou pa ka konprann nan la a? Rete la timoun. Ou fè klik sou videyo an. Ede m pataje l. Pa bliye bay videyo an like. Si w gen plizyè kont, si w gen plizyè kont tou, ban m plizyè ti like, plizyè pous sou videyo sa a. L ap fè m du bien. Èske w tande sa m ap di w la? Pa bliye abòne ansanm avèk lòt kont yo tou. L ap fè m byen wi. Oh oh, m te bliye di w mèsi paske w ap kontinye abòne ansanm avèk chanèl la. M bliye di w bagay sa. Ok timoun, nou rive nan pati videyo an kounya. M pral moutre nou egzakteman sa m vle moutre nou an. Ok, ou wè lè nou rive nan pati videyo an. Tankou pa egzanp, men tout videyo m yo. Sa se tout videyo m yo ki la nèt. Nou wè, Pati Patata, videyo ofisyèl, sa ou dwe konnen de George Floyd, eksetera, eksetera. Timoun, nèt la ekstrèmeman long, lan. Ok. Wè, videyo sa, videyo ofisyèl lan, li make aucun. Ou prale egzakteman nan restriksyon. Ou restriksyon pa m nan pou videyo sa, li make reklamasyon. E pou lèzot, vwala, sa li pa make reklamasyon, sa pa make reklamasyon, sa osi pa make reklamasyon. Men videyo sa li make reklamasyon paske se yon videyo ke mwen t al dèyè sou YouTube. M sezi, lè m wè sa, m di ah, ban m tou moutre timoun yo ti koze sa. E videyo an tou, li p ap ka monetize si w pa remèt li. Bann vòlè! Ok. An nou gade. Ok, lè w rive la, ou ka afiche lè detay. Ou pral wè sa k fè yo reklame videyo an nan men w lan. Ok, an nou ale. Kite l mache timoun. Ou pral wè egzakteman sa k fè yo reklame yon videyo nan men w. M panse m deja montre nou esansyèl la, epi si nou bezwen, ou pral afiche plis de detay, en savoir plus, bagay sa yo, epi kwa ou pral wè, ok, vwala. Jwè ki ka ranplase Neymar, klèb, laj yo, kèk bèl gòl koup di mond, etc. Vwala. Reklamasyon. Rezime. Wè. Men sa li di m, Inéligible, même si vous ne participez pas au programme partenaire YouTube de ceci cela pati patata, men videyo sa li menm li pap ka, li pap kapab, li pap kapab monetize. La revendication Content ID associée à votre vidéo n'a pas d'impact sur votre petit patata. Bon bagay. Kounya la, ou ka eseye desann. Sa se pou tout sit sa yo ki reklame videyo an kòm dwa dotè. Impossible de monétiser la vidéo. Vwala. Paske moun sa yo te deja peye l deja. Yo deja peye pou videyo sa deja. Yo deja peye pou videyo sa deja. Vwala. Tout videyo, tout sa yo, sa se pou sa ke yo kenbe w kòm dwa dotè pou videyo a. Timoun, se te yon plezi nou ka wè m jwe avèk nou nan videyo an. Donk se te yon plezi m te pote videyo pou nou. Tanpri silvouplè, toujou fè pridans pou nou pa pran nan dwa dotè. Paske dwa dotè se bagay ki ekstrèmeman terib. Epi, depi w lage yon videyo, eseye al gade pou w wè èske l pa gen reklamasyon kèlkonk. Depi w gen yon ti dout pou li, sou li, sou videyo an, al gade nan reklamasyon l pou w wè si yo pa reklame l nan men w. Pou mwen menm, se te yon plezi pou m te kapab ansanm avèk nou. Kenbe djanm, pa moli timoun, ke Jezi kapab avèk nou. Tchak!